Bonjou e mèsi paske ou toujou la. Nan videyo k pase a nou te montre kòman w kapab mete yon tèm e se tèm nan ki fè atik nou yo parèt jan yo parèt la. Wè ke nou kòmanse travay avèk pati ki rele front end lan. Front end se aparans ke done ke ou te kreye nan back end lan pran an. Sa vle di done sa yo ap gade la y ap toujou rete nenpòt tèm ke ou ta aplike a, sèl bagay k ap fèt yo ka chanje dispozisyon, fason yo parèt la ka chanje an fonksyon de tèm ke w ap itilize a. Sa a se kòmansman itilizasyon front end, ki se aplikasyon yon tèm. Kounye a nou fin klè sou sa ki rele tèm nan, nou konnen kòman pou n chwazi yon tèm, ann pale de yon lòt bagay ki enpòtan ki se ekstansyon. Ekstansyon, tou senpleman, se yon ti lojisyèl ke ou ka enstale nan yon lòt lojisyèl ki pèmèt ou fè yon bagay anplis ke sa lojisyèl la te vini pou fè a. Pa egzanp, si nou konn itilize Photoshop, nou konn itilize plugins. Plugins se sa nou rele ekstansyon nan WordPress la. Se mo anglè a tou senpleman. Yon plugins konn pèmèt ou travay avèk foto pòtrè sèlman. Yon plugins konn ede w mete efè sou tèks. Tout sa yo se yon ansanm de fonksyonalite, se pa paske ou pa ka fè yo avèk Photoshop dirèkteman, men se paske yo pral pran twòp tan pou fè avèk Photoshop, lè sa ou oblije itilize yon plugins ki pou akselere pwosesis la. Se menm jan an tou nan WordPress, ou ka toujou itilize WordPress pou kapab fè sa w anvi a. Lè sa ou pral konnen pou kapab rantre nan kòd sit ou an pou al kreye de fonksyonalite ke nan moman an nou te chwazi pou n pa fè. Se pou sa nou te chwazi itilize WordPress, se paske nou pa te anvi al mete men nou sou klavye pou n kapab kode. Yon rezon k ka fè nou itilize yon ekstansyon nan ka sit nou an, pa egzanp, se lè nou ta va gen yon fòmilè de kontak pou moun nan kapab ranpli, konsa imel ke moun nan ekri nou an al jwenn nou dirèkteman nan imel nou pou n kapab reponn moun sa. N ap wè nou pa gen kenn fonksyonalite daprè tout sa ke nou itilize nan espas administrasyon an pou n kapab fè sa. Ebyen nan ka sa nou pral bezwen sa yo rele yon ekstansyon. Nan seri nou te fè sou Windows la, nou te pale w de ekstansyon ki se yon mwayen ki pèmèt ou idantifye yon fichye. Pa egzanp, ou bezwen konnen èske fichye a se yon imaj, èske se yon mizik ou èske se yon videyo, se yon ekstansyon k ap pèmèt ou di sa. Se menm pran ekstansyon an tankou yon fi ki gen cheve epi li itilize yon lòt alonj pou kapab bay cheve li yon lòt stil. Oubyen li mete yon grèf kèlkonk. Sa se yon ekstansyon. Nan WordPress, nou ka itilize ekstansyon pou yon bagay espesifik. Chak sa w vle fè nan WordPress gen yon plugins pou sa. Pou m enstale yon ekstansyon, sa m fè, mwen klike sou tableau de bord la. Lè m rive nan espas tableau de bord la, m prale sou ekstansyon. Nan espas ki adwat la, si m te gen ekstansyon ki enstale, m t ap wè tout lis ekstansyon ki enstale nan sit mwen an. A note ke gen ekstansyon bezwen pa rapò sa w anvi fè a, ou p ap jwenn yon vèsyon gratis pou li. Majorite nan yo, lè w kòmanse itilize yo, gen yon ansanm de fonksyonalite bazik ke yo ofri w, men si w bezwen plis ke sa, ou oblije peye yon frè. E frè sa anpil fwa li konn pa ane, e gen pafwa tou ki li endetèmine. Pou w kapab ajoute yon ekstansyon, klike sou Ajouter. Kritè pou chwazi yon ekstansyon li plis ke yon tèm. Li an fonksyon de sa w bezwen fè a. Dabò, li an fonksyon de pri a, epi tou, èske yon ekstansyon pa ka pèmèt ou fè 5 bagay an menm tan olye ke w itilize 5 ekstansyon diferan. Paske chak fwa w enstale yon ekstansyon an plis, sa ralanti vitès sit ou an. Toutan w kapab pran tan w pou li plis sou yon ekstansyon, li pi bon. Lè sa ou kapab wè, ok, si m ta bezwen fè SEO, an menm tan m bezwen jere rapidite sit mwen an, e an menm tan m ta renmen wè fè statistik sou sit mwen an, gen posiblite pou jwenn yon ekstansyon ki ba w tout bagay sa yo an menm tan olye ke w itilize 3 ekstansyon ki pral ralanti sit ou an. Paske sèvè la, de tout fason, toutan w ka mete mwens fichye ladan l, se mye. Lè ou rive nan espas sa a, ou gen posiblite pou kapab telechaje yon ekstansyon. Gen ekstansyon ki vann, m di, jan m di w la, ou ka telechaje yon ekstansyon yon lòt sous. Konsa, w ap klike sou bouton sa, w ap chwazi l kote w te genyen l sou òdinatè w la la, w ap enstale l nòmalman. Sa se yon posiblite. Men nan espas WordPress la menm, gen yon ansanm de ekstansyon nan bibliyotèk la ke ou kapab itilize. Premye sa ki enpòtan se mizannavan yo. Lè w gade nan mizannavan yo, se yon ansanm de ekstansyon, li varye pa rapò semèn yo. Sa ka rive semèn sa ou wè ekstansyon sa parèt nan mizannavan, sa ka rive nan lòt semèn se yon lòt kategori. Yon lòt kategori ki enpòtan se popilè. Yon ansanm de ekstansyon ki trè popilè an fonksyon de itilite yo. Pa egzanp la, nou gen contact form ki pèmèt ou rekipere done de yon itilizatè lè moun nan bezwen kontakte w pa egzanp. Ou gen Elementor Website Builder, yonn nan yo nou pral itilize sa pi devan pou nou kapab fè yon Trè bèl paj d'accueil. Nou gen Yoast SEO ki pèmèt ou jere referansman sit ou an. Nou gen WooCommerce ki jere aspè e-commerce sit ou an. Sa vle di chak sa yo, se yon ansanm de ekstansyon ki pi itilize ke WordPress mete pou ou, an fonksyon de volim de telechajman yo. Epi gen yon ansanm de ekstansyon ke yo rekòmande w. Yo toujou rekòmande w, sa pa vle di ou oblije itilize yo. Se an fonksyon de sa ou vle fè ak sit ou an, ou pral chwazi yon ekstansyon. Nou gen yon seksyon ki se rechèch la. Lè w ap fè rechèch, li enpòtan pou konnen èske se pa yon mo kle w ap chèche oubyen se pa moun ki ekri l la, oubyen èske se yon etikèt. La nou toujou chèche pa mo kle. Yonn nan fason w kab jere, pa egzanp, si w pa konn sa w vle a. Si w konn sa w vle a egzakteman, ou ka jis tape l dirèkteman. Pa egzanp, mwen menm m bezwen Yoast. Yoast, e pou jan m di w la, se pou jere referansman sit ou an. Li parèt la otomatikman. Sa se yonn nan fason w kapab chèche. Admeton ke w ta anvi fè yon sovgad de sit ou an. Si toutfwa gen yon pwoblèm ki ta pase, pa egzanp, m tape backup. Lè m fè backup, l ap pwopoze m yon ansanm de ekstansyon ki ka reponn a bezwen m nan ka sa. Pa egzanp, m gen Updraft, Jetpack. Pa egzanp, si m klike sou li, li ban m tout deskripsyon de kisa ke li ka fè. Epi gen yon fonksyon, yo pral toujou di w nan fonksyon premium nan. Nan fonksyon premium nan, se ke la, men tout sa ou ka fè avèk vèsyon gratuit la, men la, pou avanse nan pati sa, fòk ou pran vèsyon premium nan ke w ap bezwen peye a. Se sa k fè anpil fwa gen moun ki itilize plizyè plugin, se paske tou senpleman chak plugin yo ofri yon ti bagay gratis, yo pran yon ti kal chak kote, men anpil fwa li gen yon konsekans sou vitès sit lan. La nou pral itilize, aprann kòman nou kapab enstale yon ekstansyon. Ekstansyon ke m pral itilize, m pral enstale, m ap rele, li rele Yoast SEO. M ap tape Yoast ankò. Lè m fin tape Yoast, nan ti kare, nan kat sa sèlman ki reprezante l la, w ap wè li prèske gen menm done ansanm avèk yon tèm, lè w ap chwazi yon tèm. Li di w men konbyen moun k ap itilize l nan moman an. Li di w men konbyen avi li genyen e w ap wè tout toujou pozitif. Epi nou konbyen men dènye mizajou a. Sa fè 5 jou depi yo fè dènye mizajou ladann nan. E li konpatib avèk vèsyon WordPress w ap itilize a. Sa yo se yon ansanm bagay ki enpòtan. Lòt bagay ki gen lè w ap chwazi yon plugins, ki sa k fè m di li pi frajil ke yon tèm, konbyen ti moun k ap itilize l, fyabilite l an fonksyon de retou yo. Paske nenpòt moun ka kreye yon plugins mete sou WordPress. Se pa paske ou wè li reponn a bezwen w pou kouri itilize l konsa. Lè ou fin fè tout demach ke w fè sou ekstansyon an, sou sa w anvi fè ak sit ou an, ou klike sou installer maintenant. Lè m klike sou installer maintenant, m ap tann li fin enstale. Yn fwa enstalasyon an fini, l ap ban m aksè pou m kapab aktive l. E lè m fin aktive l, l ap valab, l ap vin aktif sou sit mwen an. M klike sou aktive. Otomatikman m fin klike sou aktive, w ap wè ekstansyon m nan, li parèt nan lis la, li se yon ekstansyon ki aktive sou sit mwen an. Men, anpil fwa w fin enstale yon ekstansyon, li ka aktive otomatik depandamman de tip de ekstansyon li a. Pa egzanp, si w fin enstale WP Form ki la pou jere fòmilè, li tou aktif, ou pa gen anyen pou fè ladann ki al kreye fòmilè a e aplike l sou sit ou an. Pa kont, nan ka Yoast SEO pa egzanp, li pral mande pou fè yon pakèt konfigirasyon. E yonn nan bagay ki enpòtan, se menm jan m te pale w pou tèm nan, konfigirasyon ou jwenn pou yon tèm li diferan de yon lòt tèm. Se menm jan pou yon plugins. Nan ka yon plugins pou SEO, m pran egzanp sa, se paske li yon ti jan frajil. Sa pa vle di paske m enstale Yoast SEO otomatik ke sit mwen an pral, lè m tape yon mo kle sou sit mwen an ke l ap parèt an premye nan paj Google la. Se pa sa m di. Li pral mande kounye a ou menm ki konesans ou gen nan referansman. Si w gen yon bon konesans nan Search Engine Optimization, se byen. Ou pral jis aplike tout konesans ke ou genyen yo anndan plugin sa pou fè sit ou an mye referanse. Lè m pale w de konesans yo, li gen rapò avèk yerachi, li gen rapò avèk kantite fraz ke ou ta dwe mete nan yon paragraf, li depan, li kantite mo ki ta dwe sou yon paj. Tout sa yo se yon ansanm de bòn pratik ki rekòmande nan SEO. E m te di yon bagay nan kòmansman an, ki se lè w fin enstale yon plugins oubyen yon tèm, gen yon ansanm de fonksyonalite ki ka chanje nan sit ou an. Pa egzanp, yonn nan ka m te pran, se nan ka de ba d'outil lan. M te gen 3 ikon, kounye a m gen yon katriyèm. Katriyèm sa a, li reprezante Yoast SEO. E ikon Yoast SEO sa pral ba w ansanm de estatistik sou sit ou an. Konbyen moun ki rive atenn sit ou an, kòman l ap pèfòme, èske li byen, èske ou gen modifikasyon pou ta fè, èske ou gen amelyorasyon pou fè, se la l ap ba w tout alèt sa yo. Epi pou kò l tou, l gen yon seksyon anba agoch ke l kreye. Nan seksyon sa la ke l kreye a, ou kapab wè pou al fè tout konfigirasyon sa gen ladan l nan. Jan m di w la ankò, chak plugins ou enstale se yon aprantisaj li ye. Ou fin enstale Yoast SEO, si w pa konnen anyen ditou nan referansman, li enpòtan ke w al fè yon ti rechèch, ou li pou w kapab konnen bòn pratik pou aplike yo, pou kapab pèmèt sit ou an mye referanse. Sa m ap bay egzanp sa, li gen rapò avèk inikman referansman. La m klike nan jeneral, m ka fè tout sa m vle fè sou li an fonksyon de, jan m di w la ankò, an fonksyon de sa w konnen nan domèn nan. Yon plugins bay anpil avantaj, men vrèman li depann de sa w konnen an swa nan domèn nan. Se pa ekstansyon ke w enstale a ki pral pèmèt sit ou an byen referanse, men se bòn pratik ke w konnen yo ki pral fè sit ou an mye referanse. Plugins lan jis yon outi. Pafwa ou konn enstale yon plugins epi ou gon lòt ki pi enterese w, oubyen lòt ki ba w plis fonksyonalite, ou bezwen dezenstale l. Ou kapab fè sa tou. Pou fè sa, se menm kote a w ale, w al klike nan lis ekstansyon yo, mwen klike sou ekstansyon. Lè m fin klike sou ekstansyon, mwen klike dabò fò m dezaktive ekstansyon an. Lè m fin dezaktive ekstansyon an, m pral klike nan siprime. Vwala. Lè m fin klike sou siprime, mwen klike sou OK pou m aksepte sipresyon an. E lè sa, m pa gen plugins lan sou sit mwen an ankò. Donk, se sa yo ki gen rapò avèk yon ekstansyon, enstalasyon yon ekstansyon. Gen ekstansyon ki pral aji sèlman an fonksyon de front end lan, gen ekstansyon ki bay fonksyonalite sèlman an back end lan. Li vrèman depann de sa w anvi fè a. Gen ekstansyon ki jere cache, ki pou ede w efase fichye ki pa itil sou sit ou an. Gen ekstansyon ki ede w jere viris, gen ekstansyon ki ede w jere spam. Li enpòtan ke ou menm ou jis konn sa w anvi a, ou tape mo kle a nan lis ekstansyon yo, epi ou enstale l. Pou pwochèn videyo a, li enpòtan pou n kapab fè anons lan depi la. M pral itilize yon lòt ekstansyon pou m kapab fè yon bagay ki trè bèl pou. Kisa m pral fè? Sa a, mwen gen yon fichye Figma. Si m gade yon fichye Figma, Figma se jis yon aplikasyon ki pèmèt ou fè UI, entèfas itilizatè. Lè ou menm w ap travay avèk front-end, ou gen de sijè ki enterese w, ki se UI e UX. UI se yon user interface e UX se user experience. User interface se sa n ap gade la, men user experience se kòmansman depi lè m te gen ide pou m te kreye sa a, epi tout pwosesis moun nan pral fè pou l kapab kòmanse depi lè l klike sou sit lan jiskaske l fèmen l. Menm jan nan back end ou gen CRUD, nan front end ou gen UI epi ou gen UX. M gen sa ke m pral repwodui pou ou, e pou m ka repwodui l, m pral itilize yon ekstansyon pou sa. E ekstansyon sa, li menm, li rele Elementor. Pou m kapab fè l, se pa paske m pa ka fè l dirèkteman avèk blòk, WordPress blòk, men se jis pou m kapab montre w pouvwa yon ekstansyon kapab genyen lè w ap travay avè l. Sa, si n ap gade jan l ye la, sa se, m pran yon ti tan m jis fè design lan. Li gen dabò yon premye seksyon hero, li gen yon tèt dabò, li gen yon seksyon hero, li gen yon bouton call to action, li gen yon seksyon ki bay fonksyonalite ki gen sou sit la, epi li gen yon lòt call for action, li gen yon ansanm de atik ki te deja pibliye yo. Atik sa yo se yon ansanm atik ki soti dirèkteman nan sou sit Finity Story. Mèsi Finity Story ki ban mwen aksè itilize yo. Epi mwen gen lòt espas ki se pye de paj la ke nou pral montre w kòman w kapab fè sa yo. Men jis avan, premye pati ke nou pral itilize pou nou kab fè sa, nou pral travay avèk header a, e m ap ba w randevou nan pwochèn videyo a pou nou ka travay avèk yon lòt pati ki se pèsonalizasyon. E lè w fin fè pèsonalizasyon, w ap gen yon sit. Lè w wè jan m parèt la, l pa fè anyen. Si m ale nan pwototip la, nan la, nan pwototip sa, n ap wè sa se sit la, kòman l pral fonksyone lè l fin fèt. Se sa Figma ba w posiblite pou fè. Lè sa, lè m parèt sou bouton an konsa, n ap wè li chanje an vè konsa. Donk, randevou a se pou pwochen videyo a. Mèsi paske w t ap swiv nou. Sonje pataje videyo a avèk yon lòt moun ki anvi aprann. Epi, ba l yon like. Kontinye ede plis moun jwenn aksè pou aprann enfòmatik. Epi, n ap ba w randevou nan pwochen videyo a pou n kapab travay avèk pèsonalizasyon. Bòn joune!